plezi pou mwen retwouve nou maten an. Bonjou, bonswa ak tout fidèl abòne platfòm Annie Show. Se tout yon plezi pou mwen retwouve nou maten an nan nouvèl enfòmasyon ke nou pote pou nou. Mwen vle pote enfòmasyon sa a yon fason pou kapab edike sitou paran ayisyen yo. Fòk mwen di nou ke maten an, mwen retwouve m nan youn nan pi gran matènite an Repiblik Dominikèn ki sitiye l nan zòn Villa Mella nan Santo Domingo. E anpil fwa, nou konn panse bagay yo lòt jan afòs ke nou pa enfòme. Ok? Pa egzanp, mwen vle pale de timoun k ap fèt, timoun de paran ayisyen k ap fèt an Repiblik Dominikèn. Dèfwa, paran yo konn soti lopital la san ke yo pa deklare timoun yo. Sètadi, yo pa fè papye pou timoun yo, paske yo gen yon movèz enfòmasyon, petèt ke yon pwòch, yon zanmi yo te konn ba yo oparavan. Donk, maten an, mwen trè etone, paske mwen retwouve m nan lopital lan e mwen wè yon enfòmasyon ke yo pwojte totalman an kreyòl pou kapab montre paran ayisyen kòman li enpòtan pou yo deklare timoun yo, pou yo fè papye pou timoun yo avan menm ke yo kite lopital la. Donk, ann nou swiv avè mwen e enfòmasyon sa a, kote ke m pral montre nou li jan l fèt an kreyòl dirèkteman. Yo gen enfòmasyon sa a ki an espanyòl, an kreyòl, yon fason pou moun yo kapab fè papye pou timoun yo. Ann swiv avè m. Nou gen pati sa la, se an espanyòl, ki fè tout moun konnen pou yo deklare timoun yo avan menm ke yo kite lopital. Nou gen enfòmasyon sa la, ki se totalman an kreyòl, ki di ke pa kite lopital lan san w pa deklare timoun yo. W ap jis bezwen dokiman w, sètadi paspò w. Si w se ayisyen, ou pa genyen rezidans nan peyi an, ou pa rezide, ou gen paspò, ou ka toujou deklare timoun yo. Donk, mezanmi, ann nou kòmanse deklare timoun yo nan lopital ke timoun yo fèt. Ann pa kite nou sòti nan lopital yo san ke nou pa deklare timoun yo. Oke, ann nou swiv enstriksyon. Si nou pa pale espanyòl, nou ka toujou mande èd, n ap jwenn èd anndan lopital la pou montre nou kijan pou nou deklare timoun yo pou demen si Dye ve, timoun yo pa genyen pwoblèm. Donk, e sa fè m plis kontan, se paske jan bagay yo te konn dewoule oparavan, yo pratikman, yo kòmanse chanje. Pou m pa di ke gon chanjman konplè ki fèt, men yo kòmanse chanje paske oparavan nou pa t ap wè kreyòl anndan lopital oubyen nan enstitisyon dominikèn. Donk, mentenan nou kòmanse wè chanjman, okontrè yo mande, wè li pa ni an anglè, li pa ni an fransè, li pa ni an lang chinwaz, paske yo gen lòt nasyon tou nan peyi an. Men piske yo resevwa plis Ayisyen ki vin akouche isi an, donk yo mete e lang pa yo e lang kreyòl. Donk mezanmi, mwen enterese tout moun, tout manman timoun k ap gade nou, tout papa timoun k ap gade nou, ann nou deklare timoun yo, ou menm tou k ap gade nou, ki gen pwòch ou ki vin akouche isi an, fè yo konnen ke gen yon fason pou yo deklare timoun yo, oke, avan menm ke yo kite lopital la. Donk, mwen swete ke enfòmasyon sa a sèvi nou, e m remèsye nou paske nou t ap gade nou, e pa bliye abòne ak chanèl nou an, kontinye ba nou yon like, kontinye sipòte nou pou travay nou an ka avanse. Mèsi. Bonjou, bonswa.